Enben li byen bon paske nou di pale. Alèz. Mwen konnen m pa t, lòt jou nou pa t ka pale kon koulye a la. Mwen menm m te tèlman sezi tou. Paske m pa vle pou ta mande pwouve ke ou se tonton m. Paske ou pa. Padon? Ti nyès ou a wi, ki tèlman sanble avè m konsa. Wi, nou sanble anpil wi la. Ah, ou gentan retounen? Wi, m retounen wi. Ok, ebyen se jis m ap fini la tou epi m t ap ale. Ou gentan fini? Wi. Si pa t gen yon twò gra pwoblèm, kounye a ou ka wè, ou ka sèvi jan w vle, ok? E de tout fason, demwazèl la te ban m. Li gentan ba w bagay la? Li gentan ban mwen. Ebyen ok. Ebyen pa gen pwoblèm. N ap rewè ankò. Wi, n ap rewè. Mèsi anpil pou travay la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, pòte w byen. Ya. Li ranje byen anpil, li pa te twò gwo pwoblèm. Mezanmi, m pa konn sa m ta fè, m pa konn si pou m ta rele Louko, ou si l ap rele m, li te di l ap rele mwen. Bon, bagay yo yon jan difisil wi. Bon, li genlè ap rele m. Alo? Oh, kòman w ye? Kounye a m ap panse avè w la wi. Kibò w ye la? Non, lakay la m ye, m pa soti non. Pou nou ta wè? M pa santi m ka soti, men si w vle m ka voye adrès mwen ba ou. Ou ka rive lakay la? Wi, Los Espejos. Wi, adrès la se 54 85, nimewo kay la. Anbyen m ap tann ou. Ok? Ok. Ciao. M ap tann ou. Sezi, l ap vini. Anfen. Ouh! Telefòn mwen. Mesaj. Black. Ay, chalè mesye. Alezan, bonjou, bonswa, m pa konn a ki lè wap tande mesaj sa. Monchè, m vrèman apresye yon rankont mwen fè pandan m tay kite, m tay ranje frijidè a pou marenn Dadou an, ou konprann? Ou konnen li te gen randevou avè m pou m t al ranje frijidè a pou li, men m te vin al ranje l. Epi Dadou tou ap esplike m kijan marenn nan, marenn li ap sèvi avè l, ki fè, monchè m p ap ba w manti, selon jan Dadou esplike m, se kòmsi li pa alèz ditou. Paske marenn li, m vrèman, m vin konprann marenn li fè sa l pa t dwe fè. Li di w pa janm voye yon goud pou li, e tandiske w voye kòb. Li di Dadou pa gen aksè avèk anyen andedan. Ou konprann? Bon, jis Dadou t ap esplike m plis bagay, epi l te vin parèt, m te oblije koupe konvèsasyon an avèk Dadou, paske m pa vle Dadou konnen si m se tonton l. Oswa m pa vle manmzèl konnen si m se tonton Dadou. Ou konprann? Sa vle di se konsa. M p ap ba w manti, Dadou pa alèz ditou. Fè tout mwayen posib si w ka pale avèk marenn nan osinon si w ka rantre Dadou. Ou konprann? Dadou montre m li pa alèz, mwen menm m te arive, m te arive, m fè ti kòb, m te gen ti kòb nan men m, m kite nan men Dadou, epi pou Dadou kapab alèz, men sa m ta vle di w, fè Dadou plis alèz avè w, ou konprann? Bat pou ba Dadou yon telefòn pou y avè w ka pale, paske Dadou gen anpil bagay pou di w, oke? Ebyen se sa m t ap di w, pase bòn jounen. Kèt mesye. Mèsi Kanon. Kanon yo avè. Se. Bonswa. Bonswa, kòman ou ye? M anfòm e ou menm? Mwen pa pi mal non. Trè byen? Trè byen wi. W ap chita? Fè yon chita. Kòman w pase semèn nan? Ouh, trè byen wi, e ou menm? Byen. Sa fè lontan wi. Monchè, pa fòt mwen, m te gen, malgre m te gen m te rele w vrèman, men mank de tan fè m pa rele w. Men se kounye a la m gen chans la epi donk m te gen pou m rive lakay. M kontan sa, m kontan dèske w pase l, m apre sa kòman ou ye? Donk, li pa twò pi mal non. Ou pa tande l? M gen kèk tan m pa wè l non. E l pa rele w tou? Bon, m pa konnen si e tan l pa genyen. Pandan sejou sa, nou prèske pa pale non. M ta ofri w yon ti bagay pou bwè. Non, si w gen dlo, ou ka fè m kado yon ti dlo. Paske tèlman fè cho. Ba, eskize mwen. Kote ti a? Genlè e ji m ap ba ou wi paske pa gen dlo. Ebyen pa gen pwoblèm non. Se nan kou sa makomè m pran m. Waw! Se sa m ta fè la. Papye Dadou poko soti, migrasyon poko voye di m anyen pou li. Rantre m gen pou m antre l isi a bon, yo poko voye di m anyen. Ban m rele makomè m. Si m pa t gen frè m nan anba la kounye a la, e sa t ap pi mal pou mwen. M pa t ap janm konnen sa k ap pase. Estè, kote Estè? Alo? Alo? Oh, makomè cheri, kòman ou ye? Ah, ou konnen nou trè byen, gras a Dye, kòman aktivite yo ye menm? Ah, byen konnen, avèk Jezi, tout bagay anfòm. Wi, kòman ou ye dèyè a menm? Ah, ou konnen nou poze nou, e. Mwen gen kèk jou m pa tande w, sa k pase? Kèk jou nou pa fè ti pale, wi. Apre sa, sa k regle menm? Ah, nou la, n ap swiv ou. Ah, ou konn, ou konn. Se pa voye ban mwen, anyen pa mache. Non, ou konn bagay yo. E, m pral voye kòb nan semèn ki pral vini an la, si Dye ve, wi. E, men ji a, wi. Dakò, madam. Ok. E, bon. M kontan wè w, wi. E pa pase m, paske sa fè lontan. Wi, sa fè. M te swaf wè w, m te swaf tande w tou. Tout bon? Ou ka pran ti bagay avè m? M pa vle. Non. Non. Non, si w pa vle, pa fè byen. Apre sa, kòman w ap bouje a Dadou menm dèyè a? Oh, Dadou avè m ap bouje trè byen wi. Tout bagay anfòm mon konpè. Tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm. Bon, men. Ase m pa tande Dadou ditou, m pa tande l ditou. M pa konn si l kote w la. Li pa kote m nan la non, li apèn sòti wi. Bonswa. Eskize mwen, mwen ap gade mwen menm tou m ap gade w. E m sonje yon moun m te konn wè lontan, lontan, lontan kòmsi lè m te lekòl tou piti. M te sonje non wi, lè sa lè m t ap fè klas primè. Wi, m sonje lekòl nou te ye lè sa. M te ki klas, m pa sonje, men lè nou te nan klas primè kanmenm. Ou te rele Edna? E ou? Wi, gad kòman m tonbe sou li. Se Dadou? Wi, se Dadou. M sonje lè m te piti, m te gen lekòl, papa m bay sa yo. Lè sa a, ou te avèk ekip zanmi w yo, men m sonje m te konn wè lekòl la kanmenm. Wi, m te konn wè yo. E nan zòn sa yo te? Wi, m rete pi douvan la. Pandan m ap pase la, gad kòman m tonbe sou li, sa w fè menm? Ou nan fakilte kounye a? Wi. E ou menm? Mwen tou. Malerezman, mwen, malchans pou mwen, manman m te vin mouri. Epi kounye a se kòm marenn mwen gen, papa m pa la. M te al enskri, men m poko ale, vrèman. Men m panse m ap travay sou sa pou m ale. Apre sa, kòm sa yo vin vizite. Anfòm, anfòm. M kontan wè w, wi. Gad kòman w vin gwo fanm. Men ou menm tou, ou te tou piti kounye a m wè. Nou tout te timoun alepòk. Pa gen moun t ap mennen nou lekòl. Wi, vrèman. Kòman lòt kolòn medam, ekip medam ou yo ye? Bon, genyen, mwen toujou pale avèk yo, men se pa tout. Ah, ok. M sonje mwen m te gen, m sonje demwazèl ki te toujou atache avè m nan, nou te konn al sou menm mache lè n ap sot lekòl. Eva, li te, nou te toujou zanmi, nou te ansanm, apre sa li te vin pati, m pa janm tande l ankò. Piti, ou gen zanmi, kòman zanmi w bagay, ou toujou alèz avèk medam ou yo oubyen? Non, pa tèlman, ou konnen se pa tout ki isit, gen ki elwanye, nou pa pale souvan, nou pa wè. M ap tou bon zanmi mwen menm, m pa konnen lè n te nan klas la nou pa t zanmi, fwa sa la n ap tou zanmi, paske m ap viv nan zòn nan, men m avèk yon mari men m pa tèlman kòmsi nan soti nan lari, epi tou pa abòde, ou konnen lè w pa kay manman w, li te bay fòk ou jere yo, epi kounye a la m tou fè zanmi mwen menm m pa gen zanmi. Ebyen nou pa gen pwoblèm. N ap tou zanmi. Men kòman mari w viv avè w? Ah pitit fi. Defwa li bay twòp jan m tèlman kòmsi pa viv. Tou mete nimewo telefòn ou pou mwen pitit. Pou nou ka kontinye pale. Ok. Ou konn non an deja? Wi, ou m tou ekri w pitit. Hey! Ou mèt ekri m epi n ap toujou kenbe kontak. M kontan wè w anpil wi. Mwen menm tou wi cheri. Ah wi sa fò nou yon lòt fwa n ap pale nan telefòn pou n ka. Oh n ap pale cheri, n ap pale okontrè kounye a la nou n ap vin zanmi. Wi n ap zanmi. Apre sa m va vini la. Ah ok. Pase m gen yon ti pawòl m bezwen pale avè li, bon. E. Li te la, li apèn sòti. E m ka tounen demen si Dye vle, m pa konn selon lè w ap vin sot travay, m ka fè w pale avèk li demen si Dye vle. Wi, m konn si pastè ka pale avè m, men. Sa w renmen. Non, ou konnen vrèman, li pa lèd, se yon bo ti gason. Ebyen lè nou wè, nou pa konn sekrè, men sa n ap fè a. N ap evite l bay sa. Ou konnen m pa konn sa w di, m pral kòmsi eseye paske lè m nan kay la, m strese, m vin ap panse avèk bagay pase. Ou konnen doulè lè w pèdi moun nan, bagay sa yo konsa. M pa gen mennaj non, m ap pale, ou konnen, m kay mari m, m ka fè pran desizyon sou bagay sa yo. Ok, m konprann. Men ou konnen fò w pran prekosyon vrèman paske ou konnen lè w pa lakay manman w, se yon lòt bagay. Wi, petèt sa m ap fè, m ap fè sa. Bagay sa, men apre sa m ap envite w lakay mwen, m pral lakay ou. Wi. Paske n ap zanmi. M pa konnen si mari m ap aksepte. Pe enpòt la, m panse depi m di w e zanmi m, ou ka vini lakay la. Paske sitou nou gen pou n pale, nou gen pil pawòl pou n pale. Paske mari mwen gon jan l ye, m bezwen yon zanmi kòmsi ki se twò, kòmsi yon konfò pou mwen. Pou m konnen m ka konte sou li, si m gen yon pwoblèm, yon difikilte, m ka bagay. Paske se sa fè m di m bezwen fòk nou pale. Nou konnen nou fenk wè la, nou p ap gentan tèlman pale. Men m panse gen koze nou pral pale. Wi, pa gen pwoblèm, mwen la, mwen disponib pou ou, pou m ba ou konsèy mwen. Epi, apre sa, paran w yo anfòm? Tout moun anfòm, gras a Dye. Ou pa t prese, m tankou sou wout ou la. Men kanmenm, se yon bèl rankont. Yon bèl rankont, paske mwen menm, m pa t panse m t ap rankontre ansanm avè w. M tèlman kontan wè w, m sezi. Pa pase m. M siye lèv mwen, se pitit mwen, se yon bagay. Pa pase, menm si nou pa t zanmi lekòl la, men nou te konn wè ansanm. Nou te fè nou pa t konn nan kòmsi nan zen, bagay sa yo. Non, bagay sa yo pa pou nou. Kounye a nou t ap wont wi si nou te konn fè zen. Nou t ap wont anpil. Nou t ap wont anpil. Nou te fè nou pa t konn fè sa. Ti moun kay lekòl men nou te. Ay, pitit. Ebyen, m vrèman kontan wè w. M kontan wè w tou wi cheri. Mwen menm tou. Nou pa prete l. Nou prale, epi n ap, m ap rele w lè m rive. Wi, ou mèt rele m epi n ap pale. M kontan wè w cheri. Ou menm tou. Ok boo. Adje, gade li. Wi, pa gen pwoblèm. E m gon lòt bagay ki pi senp m ap fè. E M ap voye kòb, m ap voye kòb ba li pou l achte yon telefòn pou m ka pale avè l lè m bezwen pou m ka jwenn li paske m gen anpil bagay m bezwen pale avè l. Ebyen ok mon papa, voye l. Epi nou menm n ap achte telefòn nan ba li. Wi, oubyen tou m ka achte yon telefòn m fè transfè a voye ba li. Men m pa gen pwoblèm non, nenpòt sa w vle. Non men pa gen pwoblèm non paske ou konnen yon sèl pitit la m genyen, m ap panse avè l. Ebyen sa l ye wi, fò w panse pou li, yon sèl grenn je w genyen. Paske tout sa m ap fè pou li m ap fè l, bon ou konn bagay yo. E m konnen ti kòb m te voye pou ou a li gentan fini e nan semèn nan la m ap voye yon bon monnen la pou ou. Nou men. Louko. Sa ka fèt menm? Genlè nou sanble. Ah! Monchè, yon fyète. E kòm m te wè w t ap pale ansent mwen avan yè, ou t ap di m anpil de seri de pawòl. Bon, ou te pran m kòm sipriz. M pa t atann ke w t ap vin sou mwen konsa. Bon, m panse ke se konsa l ye, paske m te kwaze avèk ou vrèman, m te oblije eksprime m. Paske gen pafwa, si tout fwa ke ou ta kwaze yon moun, si tout fwa ke ou wè vizaj moun nan fè ekran sou ou, donk ou oblije eksprime w avè l. M pa konn kisa w panse ou menm, de sa m t ap di w, kòman ki refleksyon w fè? Bon, m oblije reflechi anpil wi paske m pa t atann ke ou t ap vin sou mwen konsa. Bon, sa pa t menm pase nan tèt mwen, men menm nan dòmi, alevwa nan je klè pou m ta panse ou ta rive sou do pye m konsa. Men, m te fè yon bon ti reflechi, e lè mwen vin, bon. Donk, m panse ke ou pa bay tèt ou okenn pwoblèm. Ou konprann? M panse ou pa bay tèt ou okenn pwoblèm de sa. Non, m pa bay tèt mwen pwoblèm non. Senpleman, kòm ou di m relasyon mwen ansanm avèk Miyou pa twò fin bon. Bon, finalman, li a 80 pousan pou l sa, pou n kraze sa. Se sa k fè ke mwen menm m te oblije eksprime m avè w, m t ap di ke m renmen w. Donk, Men m pa ta vle se m te ka fè rès vi ansanm avè w. Men m pa ta vle se mwen ki pou fin kraze l nèt. Non, ou p ap kraze l nèt non, se mwen k ap kraze l, e pa ou k ap kraze l. Ou konprann? Bon. Dayè Miyou se zanmi w li ye. Wi. Se ke yon zanmi, de men ka kraze. Avèk yon fwaye k pral fonde, se de bagay diferan. Bon. Sa w di a ou gen rezon wi, men m pa wè mwen menm ki ka al fè Miyou sa m ap fè l la. Donk, m p ap ba w manti, e mwen si toutfwa m pa gen w nan vi m, se kòmsi m wè lavi p ap gen cham pou mwen. Bon. M panse nan sa trè. Pase bò kote pa w, m santi ke m ka gen anpil bonè. Tout bon? Wi. E bon, ou vin pi bèl tou, wi. Mèsi. N ap fè efò. M santi ke si mwen avè w t al doktè, nou t al fè yon tès, de petèt nou pa t gen menm gwoup sangen. M santi sa, wi. Ah, ou, w ap met pawòl sou mwen, wi. Men. Vin frè, wi. Mèsi, ou menm tou. Gade bon ale. A ou pa bwè ji a. Ou renmen bwè ji a. E pou mwen, sa w panse, sa w panse, si fanm ta gen yon nan vi m? E, bon, ji a pa twò mal non, men m ti jan krent toujou, m pa vle. Men kisa w krent, Doudmi? Miyou. Ou pa ka krent Miyou, Doudmi. Miyou, paske se mari. Non, se mwen k ta Miyou. E pa Miyou, e pa Miyou ki vle w. Se mwen k vle w. Wi, mwen konn sa, men. Miyou ap regle afè pa l, e ou menm w ap regle afè pa w. Byen petèt Miyou li menm se yon lòt chwa li wè anfas li. Enben oke mon konpè, n ap tann. E viv avè l byen pou mwen, pase ou konn kòman bagay yo ye, pase. Oh, mwen madam nou pa janm gen pwoblèm. Wi, ou konnen le pli souvan, lè timoun nan pa gen manman l, pa gen papa l pa anba pye li, e tout moun ka pran l pou sa l pa ye, oke? Non, mwen Madadou, si te gen pwoblèm ou t ap gentan konnen. Anben, pa gen pwoblèm makomè. Enben oke, mon konpè pa m. M kontan tande w, mwen menm tou m kontan tande w, m ap rele w nan semèn nan. Enben oke, dakò, fè pridan. Dakò cheri, ya. Ciao. Ciao. Se, tande jan l pale avè m. Li di m li pa janm gen pwoblèm avèk Dadou. M ap rele Dadou. M ap rele Dadou, m avèk Dadou n a pale. Waw. Kèt mesye. Ok. Wi, nou pa bezwen pè non, se n ap regle bagay yo an solo, ou konprann? An solo? An solo n ap regle bagay yo. Kòman an solo a? Sa k an solo a? Mèt poze, pa gen pè, pa mèt penti. M pral ale, baz. Ou pral ale? Ya. Enben ok. Ok. M panse ke yon lòt fwa nou va pale.